fanmi, bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. M espere nou byen e mwen byen kontan rejwenn nou ankò nan kay la. Mèsi ou menm ki abòne avèk chèn nan, ki like, ki kòmante epi ki pataje videyo mwen yo. Byenvini nou tout nan videyo jodi a ki nan kategori entèvyou kolaborasyon. Jodi a m ap resevwa nan kay la Maria. Li se yon atizan, li pral pale nou sou tout sa li konn fè kòm pwodui. Nou pare? San pèdi tan, n ap resevwa Maria ki ansanm avèk nou deja nan kay la. Alo Maria, kòman w ye? Alo Widla, nou la n ap kenbe. Se yon plezi pou nou avè w nan kay la. Pou di nou egzakteman kiyès ou ye. Anfèt, m se Paola Maria Paul. M se teknisyèn an jesyon dèzafè epi m se atizan. Ok. Ki pwodui ou fè egzakteman? Sa nou fè kòm pwodui se asanblaj. Nan asanblaj la nou jwenn zanno, kolye, pandantif, braslè tou. Nou jwenn tablo ke nou fè ak kaniva epi fil lèn. Apre nou jwenn sandal, men ki se yon lòt pati men espesifikman nou fè bwodri sou kaniva. Ki kote ou te aprann manipile kanva avèk tout lòt materyèl ou sèvi yo? Anfèt, se te nan lekòl klasik. J'étais chez les sœurs, l'institution Mère Delia, donk nou te gen kou art, donk ladan l yo te konn fè bwodri, yo te konn fè makrame, tout sòt de bwodri, jan bwodri sou kanva, bwodri sou twal. E la m aprann fè pwodui Maria Création yo. Ok. Jis ki bò ou ta renmen rive avèk Maria Création? Maria Création se tankou yon bebe k ap grandi. Jan objektif nou pou li se pa ta renmen wè Maria Création nasyonal sèlman, men entènasyonal, jan pou n ap fè, pou n ap ekspòte les produits de Maria Création à l'étranger, jan Kanada, Ewòp, Amerik. Ki kote yon moun kapab jwenn pwodui Maria Création yo e kòman yo kapab kontakte w? Pou lansman Maria Création, n ap di ke Maria Création gen pou l fè yon lansman, jan yon ekspozisyon. Yon lansman ofisyèl. Egzakteman. Se apati de la ke moun kap jwenn pwodui Maria Création yo nan otèl, jan boutik, tout sa eksetera. Men kounya Maria Création, si yon moun bezwen pase yon kòmand, l ap monte sou IG. IG ki se Instagram. Instagram. Maria Création HT, oubyen sou Facebook tou Maria Création, oubyen moun nan ka rele nan 37 55 42 81. 37. 55 42 81. Èske lansman ofisyèl la se yon pwojè ki a lon tèm oubyen a kou tèm? Bon, li antre lè de, pou m pa di a lon tèm. Ok, nou konprann. Pou m pa di a lon tèm, paske m sipoze an ete 2020, Maria Création ta sipoze lanse ofisyèlman. Ok, n ap tann ou e nou panse n ap resevwa w ankò nan kay la. Ou di nou se lekòl ou aprann sèvi avèk tout materyèl sa yo ki fè gen Maria jodi an. Èske se lanmou ki te fè w kontinye osinon se yon lòt eleman ki te motive w a egzèse avèk ar sa a? Lanmou an te la, paske tout sa ki ar te toujou atire m depi piti. Gen anpil nan lòt elèv ki pa t konn ba l enpòtans, se te toujou matematik, wi, depi yo pase pou matyè sa, se anpil bagay. Poutan mwen menm, m te ladan l, m te eksele pou m te ka montre sa m ka fè. M te akòde anpil enpòtans ansanm avè l. E se apati de la, byen ke lè m te lekòl m pa t panse vrèman fè yon karyè atizan, men se aprè se bagay sa m te jwenn lekòl la, plis etid mwen an teknik an jesyon dè zafè. Nòmalman ou sipoze remèt yon devwa, jan yon pwojè, paske yo aprann ou kòman pou fè l, pou monte tou sa yon biznis, donk. Non men, pwojè sa, se te nan lekòl klasik la osinon kote ou te aprann? Non, kote m aprann, se jan sa fè m di konbinezon antre lekòl, sa yo te ban mwen nan lekòl klasik la, e lòt bagaj ke m aprann nan teknik an jesyon dè zafè. Kisa ou t ap konseye yon elèv osinon yon jèn, ki gen posibilite pou li aprann yon bagay manyèl osinon yon metye teknik ki pa twò pran l oserye, kisa ou t ap di jèn sa a? Bon, se deja m pran l oserye, paske si m pa t pran sa yo oserye, m pa t ap gen pwojè Maria Kreyasyon, m pa t ap ka viv petèt. M ap fè yon etid ki dire katran, men se apre katran m ka manje sou sa m ap etidye a. Men pa kont, se yon bagay manyèl, yon kòmand ka fèt kounya, epi avèk lajan kòmand sa m fè yon ti plis, epi mwen manje avè l. Pi rapid ke m al fè yon etid an syans, je ne sais quoi, men se sa. Ok, dakò. Ebyen Maria, m te kontan resevwa w nan kay la. Tout moun ki ap gade videyo sa a, nou ka ale wè tout sa ki gen nan Maria Création sou paj Instagram li ki se Maria Création HT, epi sou Facebook tou ki se Maria Création. Videyo a fini la pou jodi a. Mèsi paske w te pran tan w pou te gade tout videyo a. Pa ezite abone, like, kòmante, pataje. Randevou pou yon lòt videyo ki ka yon entèvyou osinon yon lòt kategori. Tchao!